Coucou tout moun, byenvini sou NNT Vibes. M espere ke nou anfòm, sitou akoz tout sa k ap pase nan peyi a, tout pwoblèm ki genyen, tout sa k ap pase. M espere ke tout bagay ale byen pou nou, ke nou an sekirite, ke nou manje, ke nou bwè, ke nou jwenn dlo, tout sa. Jodi a, nouvo videyo nou an, se yon videyo, yon haul, yon haul Shein. Toutan nou konn tande pale de bagay Shein, tankou sa ki, defwa ou ka, tankou son bòlèt, defwa ou tonbe sou sa ki bon, defwa ou tonbe sou sa ki pa bon. Donk jodi a nou pral wè nan sa m achte yo, èske gen top oubyen gen flop. Ann ale. Kòmanse avèk de bagay ki yon ti jan pi bazik. Premye bagay la se yon nipple cover. Tankou lè w ap mete seri de rad ki yon ti jan bay, ou ka toujou mete pou kouvri pwent tete w. Defwa m konn santi m biza, tankou lè m mete yon body oubyen yon rad ki pa vrèman ka mete avèk soutyen, epi pou m wè tout moun ap fikse m nan lari a pou pwent tete m. Donk, m te deside achte yo. M sèvi avè yo deja, m te mete yo yon fwa. Yo bon. Tankou li pa gen, malgre mwen se yon moun ki transpire anpil, malgre m transpire, li pa dekole, m soti, m rantre, yo bon. Se konsa yo ye. M pa konn si nou wè. Se konsa yo ye. Anndan, li kole nan ti tapi a, anndan gon sòt de, tankou son kòl. Epi, m jis fin sèvi avè l, epi m remet tapi a ankò. Men dèfwa m konn tande yo di, si w vle resèvi avè l ankò, mwen m ap resèvi avè pa m yo ankò, men dèfwa pou w ka rekenbe, pou yo gen menm aderans lan, ou ka lave yo avè savon. Bon, m pa konnen si sa yo ka lave a savon. M ap fè eksperyans lan. Aprè sa, m a di swa sou Instagram, èske yo ka lave vrèman. Aprè sa, nou genyen sa, ki se yon bikini cover, m ka di. Li konsa. Tisi a pa de movèz kalite. M mete, m sèvi avè l deja tou. M t al avè, m t ale nan plaj. Ya, m t ale nan plaj avè l. Bagay ki konn plis bay pwoblèm avè Shein, se kesyon kalite tisi yo. But sa ka rive ou tonbe sou bon kalite, sa ka rive ou pa tonbe sou bon kalite. Men, body sa yo, yo pa mal. Tisi a pa, bon, li prèske menm jan ak koton. Ladan l, m kwè gen 3 koulè, gen yon vè, gen yon vè, gen blan, epi yon nwa. Gen 3 koulè nan sa. Men tou le 3 yo, menm fòm nan. Ya. Epi tisi a pa de movèz kalite. Aprè sa, m te pran yon jup. Men erè ke m te fè, m te pran l nan size small. Men poutan, m te dwe pran l nan size XS. Li, li fann. Li fann devan la. N ap wè ou la. Vini. Li long. Ou ka fè bèl outfit ansanm avè yo. Epi pou kalite tisi a, se prèske menm jan avè body a. Li prèske tankou son koton. Ya. Prèske tankou son koton. Epi, nou gen short sa yo. Short. M renmen yo anpil paske lè w mete yo, ou yon ti jan, m pa ka jwenn mo pou dekri. M te pran yon sèt ki gen 3, ki gen koulè sa, ki gen yon mawon fonse, epi m kwè si m pa manti, ya, ki gen yon nwa. Ya. M mete mawon fonse a deja, men de sa yo, m poko janm mete yo. Ou ka toujou mete yo avè body, mete anndan, oubyen ou mete avè lòt bagay, ou matche outfit la. Pou kalite a, se prèske, m pa konn ki jan, ki tisi sa ye, men li pa de movèz kalite. Li. Lyen yo ap nan ba deskripsyon an pou si yon moun ta enterese achte yo. Paske le pli souvan, avan ou achte sou Shein oubyen yon lòt sit an liy, ou ka toujou gade review yo pou wè èske kalite tisi a oubyen pou wè kijan li parèt. Sinon ou ka desu, vrèman desu. E pa gen pi gwo desepsyon ke sa, ke lè w fin achte yon rad epi w ap atann li yon jan, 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 epi lè li vini, li pa bon. Apre sa, gen lòt body ankò, paske m renmen mete body. M pa konnen poukisa. Gen yon sèt, sèt sa gen 4 ladan. Sèt sa gen 4 ladan. Chak, tou le 4 yon stil diferan. M konn mete, m mete lòt yo deja, donk se sa k fè m pa ka montre yo. Men se sèl sa m poko mete. Yeah. Epi yo pa menm kalite avè body m te achte talè a, yo menm yo plizoumwen yon lòt kalite. M pa konn kijan tisi yo rele, sa k fè m pa ka dekri yo. Men lè w ap pran yo, pran yo nan size small. Tankou si w nan gwosè m konsa, pran yo nan size small. Lè yo te fenk vini, m gade yo, m di, pa, yo p ap bon pou mwen. Paske m te panse y ap twò gwo, epi kan m mete yo sou mwen, yo bon. Donk, si w ap achte, sa m te ka di pa rapò a eksperyans pa m, si w ap achte bagay ki gen rapò avè jip, pantalon, epi ou nan size mwen, pran XS. Men si w nan lòt size, pran small oubyen medium. Paske ou ka, se pami flop yo, se mayo sa. Mayo sa. M te atann li a yon lòt kalite, tankou koton, bagay, men li vini yon tisi, ou konn wè tisi glise, polyester, m pa konnen si se konsa li rele. Se tisi sa. Design lan bèl, tou sa, men flop. M te pran nan size small, paske pa gen XS ladan, se small, medium, epi monte toujou. Donk, m ap toujou mete l, kèl ide m ap toujou mete l, men sof ke sa m t ap atann nan, se pa li ke m jwenn. Lòt bagay, se yon wòb. Lòt bagay, se yon wòb. Gen nan nou p ap ka wè byen, paske nan foto sa, m ap mete videyo kote sou mwen an la. Se yon wòb. Li pa de movèz kalite, men li pa koton non plis. M ap plis presize sou kalite tisi a, paske dèfwa nou ka ap atann yon bagay ki koton oubyen ki yon lòt tisi, epi se pa li menm ke nou jwenn. Sitou nou nan yon peyi ki fè cho, tankou lè w ap soti, tankou mwen menm, m renmen transpire anpil, sa fè lè m ap achte yon bagay, m plis vle i koton, paske m tèlman transpire anpil, si m ap mete yon bagay ki yon lòt tisi, l ap yon ti jan bizar sou mwen, l ap kole, tou sa, e m ap vrèman, vrèman, vrèman mal alèz. Sa se yon pantalon. Li kenbe anwo epi anba a yon ti jan pa t laj, pa t elefan. M te gen yon pantalon konsa deja, men se yon lòt tisi. Se pa Shein li te ye, se sè m ki te fè m kado l. Donk, sa, tisi a bon. Epi li de bòn kalite tou. Epi li bèl. Mayo sa, mayo sa. Li pa de movèz kalite. Men sof ke m pa t panse li t ap konsa. Li yon ti jan transparan, m pa konn si n ap wè. Li yon ti jan ajou, ajou, ajou. E m poko gen okenn ide de kijan m ap mete l pou souvètman m pa parèt anba. Men, donk, m renmen l. Paske se sa m t ap atann. M t ap atann li longè sa, m t ap atann li sitou koulè la, epi tisi a, tout se sa m t ap atann. Se jis ke li yon ti jan fen. Donk, li menm se yonn nan top yo. Sa se yon chemiz. Yon chemiz. Ok, pou tisi a, m te atann mwen a sa, men pou yon small, pou yon small, m pa t atann mwen a lajè sa. Èske nou wè? Pou yon small, paske pifò nan chemiz oubyen mayo yo pa gen XS nan yo, se sèlman yo kòmanse nan small. Men pou yon small, m pa t panse li t ap gwosè sa. Men m renmen l kanmenm, donk top. Apre sa, m gen kolye sa yo. Li menm se yon kolye avèk tout yon pyès lè. Men pyès lè pa bon pou mwen. Pou kolye a tou, m pa fin, m pa satisfè. Paske m twouve li yon ti jan sere m, tankou yon bagay k ap toufe m. Èske sa se pyès lè a? Ti kakòn an m tou piti, li pa bon pou mwen. Men pou chenn nan, chenn nan, m pa twò satisfè. Epi sa pou atann ou a sa yo, se ke yon, sa pou atann ou a sa yo, se ke yon sèl mete ka sifi pou pa ka mete ankò. Donk, m ap eseye pou montre. An nou di konsa. Donk, dezole. Men se a nou menm ki pou deside èske se yon top oubyen se yon flop. Di m nan kòmantè a pou m wè sa nou panse. Nou konnen m renmen tout sa ki gen rapò avè zong, epi men gen pwoblèm m potko janm ka fin ka fè French byen. Donk m achte sa, li menm se yon ti bagay an plastik, ou retire, ou retire, mete nan sa, mete nan sa konsa. Epi ou mete vèni an sou li, ou mete vèni an la, epi ou just push konsa, epi French an fèt. M poko janm eseye, e lè m eseye, m panse, donk, m ap poste sou Instagram, donk, ou gen enterè a ale sou Instagram mwen, ki se Ju26. Donk, m poko ka deside si se yon flop oubyen yon top. Rete pou m konnen nan Instagram mwen. Yon lòt mayo ankò, men li menm m mwen desi ke lòt blan. Li menm li pi bon, m ka di. Li make grateful. Nan tout sa yo ankò, ou pa jwenn XS. Se S. Oh, sa se yon XS. Bon, bon, gade yon XS. Sa se yon XS, donk si w moun ou small, ou ka achte XS la. Si ou menm gwosè avè m tou, ou ka pran XS la, men si w pi, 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 pi gwo, ou ka pran medium oubyen small. Paske men gwosè a XS la. Apre sa, pou kalite tisi a, se, bon, semi top, semi flop. Epi, m gen chemiz sa. Chemiz sa, sa se devan, devan bagay, epi do a. Li zipe nan do. Kalite yo se a sa m t ap atann mwen, donk. Se yon sentiwon nwa, m poko chè te pran pou mwen. M pa plonbe non. Epi, sa se li. Li bon paske tou yo anpil, li rive jis la. Epi tou, si ou pa jwenn ase tou, tankou si ou skinny anpil, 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 ou ka toujou fè lòt. Donk, se yon top. Donk, kòm m poko janm sèvi avè l, m poko ka di èske l ap dire ou tou, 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 men premyè enpresyon, se top. Sa se yon monokini. Lè m te fenk wè l, m di, he! Li p ap bon pou mwen. Paske m wè li te parèt yon jan gwo. Men, lè m mete l sou mwen, donk, li bon. Li bon. M te pran small. Small m te pran, li bon. Donk, dèfwa, sa m ka di, lè w ap chèche atik yo, sa ka rive dèfwa ou pran medium, sa ka rive dèfwa ou pran small, dèfwa ou pran XS. Paske sa ka rive, pa rapò a rad la, pa rapò a tou kijan ou wè l sou mannequin an. Paske nan anba atik la, yo ekri sa k sou mannequin an, men ki size li ye. Donk lè sa w ap ka wè ou menm, èske l ap ale ansanm avè w. Yeah. Pou jean yo, se, m bon jan pa satisfè de jean yo. Paske m pran small, erè ke m fè, m pa te pou pran small, m te sipoze pran X, m pa konn kòman, extra small? Paske jean yo se, kalite yo bon, kalite yo bon, se jis ke size la ki pa bon. M pa konnen si m ap ba yo teke. M ka mete yo, men sa m t ap atann pou jan yo ye nan foto a, se size yo pa bon. M te pran small, men m te dwe pran, m te pran small, men m te dwe pran extra small. Èske se konsa yo di extra small? Na di m nan kòmantè. Sa, se yon lòt jean ankò, se jis koulè la ki diferan. Men se menm bagay la. M pran S, poutan m te dwe pran XS. Yo pa bon pou mwen. M te pran Si yo 6, pran 36, paske mwen m te pran 36. Men se pa pou tout. Tankou si w ap achte tenis, tenis pa pou pran 6 pou tenis. Tenis pran youn nan size pi piti a. Donk. Yeah. M poko janm mete yo. Chosèt. Mwen koupe pati la. Li gen plizyè pè ladan. Se konsa. Li gen plizyè koulè. Li gen plizyè koulè epi koton. Ya, bòn kalite. Top. M satisfè anpil! Paske, ok, ou konnen Shein pa mak, pa gen mak. Donk, wè la, ye kon bagay mak, bon, sa yo di menm, donk, men, vizyèl la trè bon. Look at the Li, m te pran 35. 35. Paske m pa gen pye ti 38 lit. M mete yo nan pye m deja. Donk, m pa mete pou soti, m mezire deja yo. A se yon top, top, top. Konsèy m te ka bay yon moun k ap achte bagay pou pye yo, byen li review yo anba, paske w ap wè moun ki achte deja, ki sa di, y ap di èske size yo te pran te bon, oubyen èske kalite a te bon, konbyen tan li te dire yo, tout sa, epi w ap ka wè foto moun ki achte, kijan i ye nan men yo pou ka wè pou achte. Si w pa fè sa, w ap pran nan yon pakèt vye atik ki pa menm bon menm. Bon, pou fini, non, avan fini, n ap, avan fini avèk yon big flop. Pi gwo desepsyon m. M achte yon talon. Bon, m montre nou talon an. M achte yon talon du genre transparent, tout et tout, tout et tout et tout. M gentan ap imajine mezi outfit m pral fè avè talon an. Men, lè m fenk resevwa yo a, m mezire yon pye. Pye goch la, m mezire yon pye pou m ka wè bagay sa yo, ok, m t ap gade lòt bagay tou, m pa ret sou sa. Ou konnen, lè timoun fin achte bagay, yo kontan, y ap pede mezire, mezire. Epi se menm aswè a, yon lide di m, Djiba, mete tou de nan pye w pou w wè kijan l ap ye. M pa konn si Shein panse gen ekstraterès, tankou gon moun ki gen de pye goch, ebyen Shein voye. De grenn gòl. E sa fè ri, men se vrèman malere. Shein voye de grenn goch. Men sandal la te bèl, m renmen. Men malerezman m pa t ka mete l paske tou de pye yo se goch. Donk sa se big, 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 big flop. Malerezman, se sa k fè m pi mal paske yo goch. Sa fè mal. Dènye atik la se chèn. Men m pa twò satisfè, m pa konnen sa ki sa. Li gen 3 koulè ladan l, yon nwa, yon woz, epi yon blan. Yo kout, men gen youn nan yo kwochi. M pa konnen sa nou panse, na di m sa nou panse nan kòmantè. Apre sa pou fini, se sa. Pou m ranje atik, e pa atik, pou m ranje rad, li laj, li laj. Li laj anpil, men lajè la. Men lajè la. Epi pou wotè la, akoz li pliye. Ok, epi men lajè. Ou ka mete rad pwòp, ou ka mete, konsa tou si w vle, ou ka mete rad sal. Yeah, ou ka mete rad pwòp oubyen ou mete rad sal ladan, ou mete nan pandri oubyen anba kabann, tout kote w ap mete rad ou. Li menm se top paske se sa m t ap atann, se sa nou jwenn. Se la nou fini avèk videyo jodi a. Se kantite atik sa yo m te genyen. Bon. Wè, pwosesis la pa yon jan pa fasil menm jan paske m pa, ou konnen m pa aletranje. Dèfwa ou ka kòmande yon bagay. Si m te aletranje, dèfwa ou ka kòmande yon bagay, li rive nan delè ki trè brèf. Men lè se Ayiti, se yon pakèt istwa. Yo rive an Ayiti. Di m nan kòmantè la tou kisa nou panse, epi kisa nou renmen, kisa nou di, oh, sa t ap fè yon bèl outfit, matche sa ak sa. M ap kontan pou m ka gen avi nou. Donk, babay, pran swen nou. Epi, m ap di nou a la pwochèn. Pa bliye, pase sou Instagram mwen, Juvensis, epi like, abone, pataje, kite yon kòmantè. N ap wè a la pwochèn. Bye bye!